Jodi a, m pote yon videyo espesyal pou ou. Men, jis avan nou al nan videyo a, kite m remèsye w yon fason espesyal pou like ou yo, pou kòmantè ou yo, paske ou abòne avèk paj sa. Deja, m ap di w byenvini nan fanmi an. Isi a, ou lakay ou. Ou ka mande nou videyo pa w la nan espas kòmantè a. Depi w fin abòne, ebyen ou elijib pou mande nou kèlkeswa videyo li ye a. Alò, si ou fèt premye mas pou rive jiska 10 mas, ou se pwason, ou nan dezyèm dekan. Sonje, nou te pale de premye dekan, dezyèm dekan, twazyèm dekan. Sa vle di, nou te pale de twa dekan ki genyen nan siy zodyak. Men, jodi a n ap espesyalize nou nan dezyèm dekan pwason ki fèt premye mas pou rive 10 mas. Pa ale, rete la, ou pral tande anpil bagay. Si w se pwason nan premye dekan, ou resevwa sèlman enfliyans Neptin. Si ou se dezyèm dekan ke n ap pale nan videyo sa a, ou resevwa yon gwo enèji nan men lalin nan. Se sa k fè ou se yon pwason ki gen yon entwisyon ki pi fò toujou. Ou santi emosyon lòt moun menm lè l pako ouvri bouch li. Ou se kalite moun ki prè pou bay tout sa w posede pou moun ou renmen. Men, atansyon, enfliyans lalin nan fè w se yon moun ki sansib anpil. E pou kesyon imè, ou ka chanje imè nan yon fraksyon de segond. Sa vle di, yon lè ou ka santi w byen e yon lè ou ka santi yon gwo tristès anndan w san ke w pa konn poukisa. Ou santi w sèl, ou santi w nan solitid, ou santi ke w poukont ou enteryèman. M gon ti sekrè pou ou. Èske n ka la? Èske n ka la? Èske n ka la? Ok, piske ou enterese avèk dekan yo, ou menm ki se pwason ki nan dezyèm dekan, zanj gadyen ki mache avè w, se yon zanj gadyen ki la pou pote lapè ak gerizon nan nanm moun. Menm jan nou te wè l pou siy avan yo, ou gen yon fòs mistik k ap mache avè w ki la pou l pwoteje emosyon w yo. Kite m di w yon ti bagay pou pwason an jeneral, ou menm ki fèt anba siy pwason an jeneral. Ou toujou ap fè rèv, pa vre? Ebyen, grann mwen te aprann mwen ke rèv se avètisman. Lè ou fè yon rèv, pa jis gade l tankou yon rèv. Sa ka rive, ou fè yon rèv paske lide w te sou yon bagay. Men, m ap pale w rèv nan tèm avètisman. Gen rèv ou fè, ebyen, ou sipoze leve sou kabann ou, ou chita, oubyen avan w sòti, ou chita, ou medite sou rèv la pou w kapab konprann rèv la pi byen. Paske anpil fwa ou fè yon rèv, se yon mesaj yo voye pou ou, gen yon bagay ki ka rive, swa ou menm, swa zanmitay ou, swa nan fanmi w. Lè ou fè yon rèv konsa, ou gen pou devwa medite sou rèv la, priye sou rèv la. M pa konnen kisa w ka fè pou kapab epanye sa si se yon malè k ap rive. Ebyen, pou epanye sa, ou kapab fè yon echanj. Ou gran timoun. Lè n di echanj lan, ou ka rete, si se yon moun ki ta pral gen yon malè nan fanmi w, yon aksidan, yon lanmò, ou kapab medite pou pataje sa, oubyen, jan n sot di l talè a, pou fè yon echanj. Nan plas moun nan, ou gen dwa wè se yon chen ou te genyen, ou renmen anpil ki mouri. Se yon chat ou te genyen, li mouri. Se yon poul ou te genyen, li mouri. Se yon bèf, se yon kochon, se yon mouton, se yon kabrit ou te genyen, li mouri nan plas moun nan. Ebyen, lè w wè sa rive, ou menm ki te gentan fè rèv la, pa plenyen sou sa paske w pèdi yon bèt ke ou te kapab vann pou kesyon ekonomik ou. Se yon echanj, timoun tande, granmoun konprann. Ok, se videyo sa m te pote pou ou, m espere videyo sa te enterese w. Ebyen, pou montre m videyo sa te enterese w, al nan espas kòmantè a, pwouve m sa. Kite yon mesaj pou di m nan ki nivo videyo sa rive sou ou, e si w se pwason tou. Di m èske w konn fòs ou, èske w konn enèji ou ki mache avè w. Men, kite m di w sa, Ou spirityèl anpil tande. Pa bliye, se toujou frè w Didi le Sage. Randevou m avè w se ap nan yon lòt.